m bay Linda fon ti manje mwen mesye. Pou jan m grangou la. Waw. Papa! Wi Linda. Vin manje a. Ah li gentan bon? Wi papa. Se gwo trip te gentan vale ti trip la wi. Ooh. Ay. Pou jan l cho la. M santi fò m ta benyen avan m manje. Leve la menn. Mwen konprann anyen non menn. Oh! Bòs la gen pou l rele m la menn. M poko jwenn apèl anyen. E maten sa menn. Mwen gou nan kò nèt. Oh! W pa kwè bòs la ka rele m la non. Se bòs la wi. Alo bòs la. Alo, sa k gen la? Poze bòs mwen. W ap byen fè l? Ah, ki bò sa bòs mwen? Ou e wout tout mwen wout pou Jeremi bòs la, sa k pase menm? M bezwen w la wi menn. Sa k pase, kote w ye la? On travay m ap ba w fè mwen. Enben ok bòs la, menm kote w ye? Wi. E m ap rive sou ou. M ap tann ou kounya wi. Kounya bòs la, menm yon minit m p ap pran. Enben ok. Se pa ti chalè si m pa t fè ti benyen sa la, m pa t ap moun non. Si m pa t benyen la, m pa t ap moun non. Kòman moun fè pa renmen benyen mesye? Ay, pa ti pantalon skinny non, pou sa m renmen l. Woy papa. Linda. Ah, m vin fè manje pou ou, m pa fè anyen la. Wi. M ap rive kot yon zanmi m, wi papa. Ti manje a te bon vre. Ah, m pa fè anyen la papa. W ap rive kot yon zanmi? Wi. Ah. M ap rete non. An ok, pa rete. Paske m gen pou m al nan jaden an lòt bò a. M ap rete. Pa tèlman rete. Dakò. Dakò. Sa m limena sa a? Non, m pa ret tann. Hey! Sa w lage m tou? Hey, moun pa ret tann, moun pa wè moun. Pitit Joël la, wi. Si tou pa janm bon m lakay la limena? M pa ret tann, m pa ret tann. Tèt chaje, menm ke sa, yon zanmi, zanmi rete zanmi. M te di m t ap pase wè w toujou talè a, wi. Oh, oh. Ou konn chita lakay mwen tou? M t ap pase wè m la. M pa ret tann ankò non pitit. Pitit, m gon sòti pou m ta fè la talè a la, m di w sa lè m t ap bay m t ap pase wè w. Oh, w ap sòti. Kote w pral la? Ah, m nan ti piscine devan. Ah, w pa bezwen di m pitit. Wi. Sa w gen sista? Mwen m pa gen anyen non. M a gentan esplike w. Sista m pa rete non, m ale. Gen te distrè konsa. Li gen lè renmen ti nèg la non. Li di m l ap esplike m pa janm ka di. Papa! Papa m pa la non. M bliye wi si l te di m li pral nan jaden. Mezanmi! Pa m pou vin sot nan jaden an. Bagay sa son bagay m pa ka konprann. M pa ka konprann bagay sa non. Mezanmi, depi m wè ti gason sa son pwoblèm. Hey! M ap pale a sista, sista manke kenbe m mezanmi m lwen de ti gason an. Hey, tèt chaje. Bagay sa m pa ka konprann bagay sa non. Hey! Bon m fon antre anndan. Mezanmi! Hey! Tèt chaje. Yo big. Yo sa k gen la? Yo sa k gen menn? Poukisa mwen distrè konsa papa? Ap fouti chita nan chita. Pa chita. Ou te fanm sa papa? Men, sa k gen mwen m ap vin depi lè m ap vini an mwen ou bese tèt ou distrè konsa papa. Ah non, ou konnen kè nèg pa kontan menn. Sa k gen la menn? Poze menn. Bon bagay yo e frè la menn. Konnen misye la. Sa fè pou bagay. Ah ou tou poze w kounya menn? Nèg pa gen chans. Se kòmsi moun ou pran pwoblèm menn, sa k gen menn? Pa nou rete jèn menn. Bon sa k pase pran w? Chans m pa gen sa menm. Nan kisa menn? M pa gen chans nan lanmou monchè. Ou pa gen chans nan lanmou, fò pa di sa monchè. Ou pa ka renmen di ou pa gen chans konsa man. Bon e ladann m pa gen chans pou m pa ka di l. Non, monchè, pa di sa, mwen. Bon, konsa l ye menm. Bagay ki rele romantik sa, papa. Se yon bagay moun pa ka konprann non, frè. Se yon bagay ineksplikab li ye, men jis, ou pa ka rete ou bay vag nan bagay ki rele romantik, bagay ki rele damou sa, frè. Bagay ki rele lanmou sa, se yon bagay moun pa ka konprann, menm moun pa ka bay vag la ditou. Menm si frè, arive yon lè, m te ka di yo brize kè w, oubyen fanm, e toujou konsa, yo pran nan kou, yo brize kè w, frè. Ou pase mizè nan lanmou, men sa pa vle di ou ka bay vag. Ou toujou kwè nan tèt ou menm. Ou ka moun ou te genyen pa moun paw la frè. Wè le jou moun paw la vini, ou mèt kwèm frè. Yo, wap renmen lanmou, wap renmen sak rele lanmou de romantik, wap renmen bagay sa. Yo, se sa m te ka pot pou ou men pa dekouraje papa. Toujou rete ankouraje men. Ebyen mèsi pou konsèy la. Yo, kòm m te wè la m pa tèlman ede nou. Ebyen mèsi. Men frè m pa dekouraje non. Ebyen pa gen pwoblèm. Toujou kwè nan lanmou frè. Ebyen dakò. Ebyen m pa rete non papa. Ya. Ebyen ok frè. Ya. Hey, ale. Konsa pou misye rete rive dekouraje nan yon pakou men. E mwen mesye, anvan pou lanmou pa m nan te mache byen, valè kou m konnen m pran. Si m pa okipe sa ki romantik, lanmou, bagay sa mesye, se bagay ki ekstrèman òdinè, se bagay moun pa ka eksplike, se bagay enkonparab, ineksplikab. Wè lanmou, se bagay pou siviv avè l tou wi. Wè lanmou, lanmou est avèg. Lanmou se bagay ki ekstrèman òdinè. Men sèl konsèy m ta pou misye, fò l pa dekouraje. Toujou rete kwè nan lanmou l genyen an. Wi, menm lè m konnen yo ka brize kè w nan plizyè pakou, men pa dekouraje nan lanmou an. On jou kanmenm, m konnen on jou kanmenm frè. Lè moun pa w la rive gade, Bondye ap delivre w papa. Wè sa k rele lanmou an. M p ap fin di rès la tande. Pito m ale. Hey! Se pa m konnen m sòti ankò m pa di l. Lè l vini l ap pale wi. Men m ap sòti wi. Lè papa m vini pa gen dlo anndan. M ap sòti m ap tou vin a yon ti dlo pou li. Pou m fèmen pòt la. Bon konsèy patnè m nan sot pot la mesye. Menm si m konnen m pran kou nan lanmou deja, konsèy sa m pa ka pa pran non. M ap eseye yon dènye fwa ankò m wè. Konsèy la m pa ka pa pran.